Objektif konferans sa a, nou vin anonse yon mach pasifik. RAMSA ak ansanm asosyasyon sa yo ap òganize vandredi k ap premye mas 2024, yon mach k ap demare sou plas Sen Pyè nan komin Petyonvil pou l al bout devan lokal Primati nan MUSO. N ap mande gouvènman an plas la di yon mo pou 22 mil machann ki nan Kwadèbosal la. Yo bezwen yon kote pou y al chèche lavi a tout sekirite. Yo remèt mesye yo Kwadèbosal. Si Kwadèbosal la kraze, nou konn sa sa di pou ekonomi nou an. N ap tann repons gouvènman an. 22 mil machann nan prè vandredi e sesi se tout komin yo, sitou pou medam Keskòf yo yo te kidnape an. Alò, yo mete, m panse, yo mete 5 ladan yo deyò jiskaprezan, m poko gen nouvèl rès yo. Tout ap desann pou n al nan primati, se pa pou fè dezòd, yo bezwen kote pou yo vann, se lajan eskont ki nan men yo. Non sèlman sa, pa sèlman moun Kwadèbosal yo, moun Kwadèboukè yo, se menm revandikasyon. Tout kote nan peyi a, se menm revandikasyon. Ansanm òganizasyon ki ansanm avèk nou la, se menm revandikasyon an, se sekirite, lapè. Yo pa bezwen plis ke sa, paske yo bezwen evakye ak komès yo. Youn nan rezon ki fè ke RAMSA ansanm avèk tout òganizasyon e asosyasyon, nou mete tèt nou ansanm, nou fè yon feso, paske se òganizasyon yo avèk asosyasyon yo ki soti nan zòn yo, nan kominote yo. Donk se yo menm ki mye konnen tout peripesi, tout pwoblèm, tout sa ke popilasyon an an swa li ap pase. Paske pa bliye otorite yo, yo pa frekante, yo pa mache au jour le jour nan katye yo. Donk se òganizasyon yo ki soti anndan zòn yo. Donk se yo menm ki konnen mye bezwen popilasyon an. Wi, efektivman, e kisa demand lan ap ye? Demand lan, li ap mande pou ke madan Sara yo, m panse ke tout moun ki nan yon sektè, ke li fòmèl oubyen ke li enfòmèl, otomatikman, au jour le jour, w ap bezwen soti pou al vake avèk okipasyon ou se yon madan Sara, menm si ou pa genyen bagay pwodui, legim, tout sa yo ke w ap vann. Moun pwofesyonèl yo tou, moun ki nan konstriksyon yo, moun ki nan karelaj, ki nan plonbri, ki yon pwofesè lekòl, tout moun sa yo, tout se pwofesyonèl yo ye. Donk pwofesyonèl yo, yo soti nan katye sa yo tou, e tout moun sa yo, yo soti andedan zòn yo, donk òganizasyon yo mye konnen bezwen yo. Donk se bezwen sa yo, se revandikasyon sa yo ke nou menm nou pral pote pa devan enstans ki konsène a. Men nou ap mande sekirite, nou ap mande lapè pou tout antite sa yo menm yo kapab fonksyone. Donk se lapè, sekirite ke nou bezwen. Nou bezwen si ke lè nou soti deyò a, nou p ap mande tèt nou, èske vè 3 zè, 4 è, èske m ap rantre al rejwenn fanmi m, èske yo p ap kidnape m, èske yo p ap tire m, èske yon vye grenn bal mawon p ap pran m. Donk se sa nou bezwen. Answit, nou bezwen pè sa, pè enteryè la, pè eksteryè la, pou nou menm pou nou kapab vake an tout kyetid despri avèk aktivite nou.